A, ok, pastè k ap rablabla, yon moun fou l ye, cheri. Bon, sa vle di, ok, ou pa nan lojik bakchat la, pastè? Bakchat? Non, mwen e la, lanès, mwen, m pa ka nan chat. Chat e pwodui laboratwa. Non, non, ale, e konsa yo rele pòz la. Bon, e yo menm, ba, e yo menm yo pale tout pawòl yo pa konn anyen, non. Ou pa nan lojik sa. Non, monchè, m pa pale pawòl san m pa konn anyen. Sa k w ap wè avè nan entèvyou, patnè a di, oh, e Wendy se king, m di king kola. King wi, frè. Pastè al twò fò. King kola. King. He's the one ka king, li konn hip hop, li son entèlektyèl. E ti piti sa pa konn yon bèt non, yon nèg sòt Wendy an ye, al gad tèks li pou wè. Lè w di yon pèp al nan anal, ti jèn nan kwè nan ou. Wi, yo gentan medyòk, y ap fimen kokayin nan chalimo. Ti jèn nan gentan pèdi nan cho madivin, li gentan jwenn yon fo pwofèt ki pèdi l, ki te di l anvi pran bal. Gon lòt fo pwofèt ki pèdi l, li di e timoun 2000. Ou di l al taye nan dèyè, men. Ou pran gwo, ou pran gwo fado sa met sou do w, pèdi yon ti jenerasyon, dò. Ou di l e nan mouda pou l ale. Selon mwen, sa k fè misye sòt la. On iletre! Depi w pa ka idantifye kiyès ou ye, ki kote w dwe, kisa w fè a fanm, kisa papa w te konn fè nan tan antik, kijan yo fout kreye w, e do, o fas. Men depi w pa ka fè sa papa w a manman w fè, ou s on moun pèdi, e lanati pral manje w. Yo pral dezapwouve w kòm parazit. Gran gran papa nou pa konn bagay pòz non fanmi. Gran gran papa nou lè yo chita nan envizib, lè yo voye yon je yo ta gade nou, yo di e pa moun yo bani nan kowonpi. Nou ap wè lè ayisyen vin pi kowonpi e jou l pa jou l pa gen kòb nan men l. W ap wè lè l te ekilibre a l te gen kòb. W ap wè te gen plant, plant yo te leve, anpil bagay te pase. W ap wè lè n vin eklere a e lè sa n pèdi. Lè a rive pou kraze anpoul ki nan tèt ou a, tande egare. Tounen. E se sa k fè Bob Marley the Black Prophet, premye nèg k ap evanjelize sou latè, ki kraze pi gwo gwoup wòk like Bonjou Venn, ki pral kraze rock and roll ki se yon sistèm masisi. Ou konn sa Bob Marley di, The Prophet? M pa vle evolisyon, men m pito revolisyon. An nou tounen pito kote n soti a. Paske kote nou yo lòdè di l pral avè nou e non tou. E se sa k fè lè w pran Labib li di, lè w avèk kondye w avèk toulede pral tonbe nan menm tou. E jodi a lè yo ba w 10 nèg kòm prezidan, nan ki peyi ki gen 10 nèg kòm prezidan? E ou dakò l tou? Enben, yo pa ka pa dakò l paske li menm se nan yon demach lòm blan, se yon tchoul li ye, Ayisyen se tchoul anbasad Lafrans, anbasad Kanada. Ayisyen depi blan an pale l kontan. Pandan blan li menm e antere l vin antere l. E lè l pral resi wè blan an pa nan wout pa l la, e lè sa l ap gentan twò ta, twaka nan yo ap mouri. Paske Léopold II fè yon gwo diskou, wi, wa bèlj. Li di, lè y ap panse n ap vin delivre yo, n ap tiye yo, ba yo Bib la. Lè yo vle revòlte, fiziye yo. Sovaj sa yo gen tout bagay sou latè moun nwa sa yo. Pa janm kite yon nèg nwè konn tèt li. Pa kite l konn istwa l. E menm lè l al andeyò, yo renmen etranje, y ap touye kabrit pa ba yo santi. Menm kaka kabrit la pa ba yo. Kabrit ou pou ou wi. Li di bay nèg nwè kleren, ba yo sigarèt, ba yo kokayin. Voye yo nan misyon konyen madanm yo. E se sa k fè lè w wè Manno Chalmay di yo vin lakay nou, nan lakou nou, yo konyen madanm nou, yo piye nou, yo vòlè tout sa n posede. Yo pran, yo pran tè a, yo ba n Bib, yo ba n syèl. E jodi a ap pale de lè fwi manman. E jodi a ap dezapwouve Apolon pa t al ankenn kote. Nèg yo al yon kote k rele Nevada, yo fè videyo nan stidyo, Komaki. Pa gen syèl e fwi manman k genyen. Pase gen latè ye, latè pa won, latè tankou yon kouvre pla. Epi gon kote ou pa ka travèse. Yo te pale de 5 kontinan lekòl, m pral moutre w kote nou dezapwouve lekòl, mwen menm m te pale w de 7 kontinan. Enben jodi a y ap pale w de 8 kontinan, y ap pale w de 9, 10. Santatik. Yon kontinan k bare la nan glas, ki te gen yon pil sivilizasyon k ap viv ladan l. Di nèg yo al kaka rèy yo a fini. E se sa k fè vèsè a di nan Matye, wòch p ap ret sou wòch yo pa ranvèse. Tout sa n te fè, tout sèk, tout koripsyon k te fèt nan yon tou, li pral devwale. Gad jan y ap demantle Izmayèl, ki te pran tout benediksyon an sou li, ki te di e li ki Izrayèl, e li ki pèp Bondye. Men jodi a, Bondye pa ka vin delivre l. Bondye pè misil. Iran pral fini avè l nèt. Ey Babilòn, m ap ba w yon pwofesi. Tout pèp sou latè pral fè yon sèl, yo pral anvayi w tankou yon nich fomi. Ou pral jwenn Lawousi, ou pral jwenn Pyongyong, Kore di Nò, ou pral jwenn End, ou pral jwenn Chinwa, e ou pral jwenn inite tout Afrik la. Epi zam yo pral vire yon sèl kote sou Babilòn Lagrann. Ou pap ka goumen. E manti ou te konn bay. Yo plen mouda w nan Hiroshima ou pa janm di sa. E se sa k fè l lage bonm. Lè yo pete mouda l nan Vetnam, li wè l pa ka goumen, li lage bonm. Ki transgrese lwa a. Lwa Loni an. Ou pa gen dwa tiye tout yon pèp, e pa tout yon pèp k ap goumen avè w. W ap wè Larisi fè yon bèl goumen a Ikrèn. Li pa kanpe anlè lage bonm non. Li fè yon goumen estrateji. Li montre w e pa Babilòn k ap fè erè. Nèg sa yo e blofè yo ye. Men ti chimè yo la, yo pa vin fè anyen. E m ap tou di pèp la, kominote yo di k rele black, black murder, e pa kòman yo rele tchanpan k ap vin la yo. Nèg sa e tchoul blan yo ye, e pa pou y ap vin la, y ap vin veye fizeme. Nan mwen, blan pa konnen pòv. Yo pa janm goumen pou pòv. E nou k pou goumen pou tèt ou. E ou k pou pran konsyans de tò. Paske pil sòl ou a, anba sòl ou a, gen anpil richès. Ti salòp moun Site Solèy, moun Bèlè, ou pa sanble lò, ou pa sanble kosbit, ou pa sanble ridyòm, ou tou sal, w ap rele Jezi, anba sòl ou a bourak richès. Yo vle elimine w paske ou se yon pèp kokorat ou ye, ou pa konn valè tè a. Ou pa konn valè richès, ou pa konn valè istwa w, ou pa konn sa w reprezante sou latè. Alaktyèl la ou pral wè tout pèp ap pale de Ayiti. Men pandan isi, Ayisyen an se yon rejè k ap vann nanm ni pou manje. Paske tout moun kounye a sou latè ap etidye istwa ayisyen an. Yo te wè, m pral moutre w kote m dezapwouve lekòl. Lekòl pa t di nou se esklav, nou te esklav, Napoléon Bonaparte, tout bullshit, Pato Mamadou. Poutan manti, gen 3 peyi nan 13 tribi yo pa t janm esklav. Ayiti, Liberya, Etyopi. E se sa fè Rastafari la di w, Ayiti, Etyopya. Ou pa t konn sa non. Nou pa t janm esklav, nou te anpi. Esklav la, e si nou esklav se kounye a n esklav New Order. Nou esklav Jezi, Lavyèj Mari, Sentespri. Nou esklav lajan. Nou esklav telefòn sa yo ba nou an. Pandan e twazyèm èy, 12 mèt kosmik li ye. Kote pou ta itilize telefòn nan pou regle bagay serye kounye a ou fè cho madivin ladan l. Ou fè foto kòk ou voye l ba yon gwoup blanchis an Angletè. Yeah. Ou pa janm antre nan lojik sa, pastè? Foto kòk? Pou voye bay fanm. Mwen menm? Ou pa janm fè bagay sa? Oh. Si m pa ba w respè, papa m voye w anlè. On antite w ap pale avè l la. Kòm, al li nan vèsè non pou wè. Ni dito w, moun pa gen dwa wè l ke madanm ou. Ok. E sa fè nou pa kwè nan mache konyen fanm. Nou kwè nan poligami, nou gen 2 ou nou gen 3 fanm. Sa di ou gen 2 madanm, pastè? M gen 3 fanm. 3 madanm? M te gen 8 fanm. E poukisa ou gen 3 menn? Poligami nèg nwè. E Jezi Kris ki gen yon sèl fanm pandan l ap fè masisi. E pa vre pastè, non pa lage l konsa. Pastè pa lage l konsa, pa lage l konsa. Non pa lage l konsa. Poligami! E sa ke misye a te di nan yon entèvyou Lafrans. Nèg nwè kwè nan poligami, nou kwè nan plizyè fanm. Men nou pa kwè nan mache taye fanm. Ki sekrè ou panse ki gen nan sa? Nan poligami an? Selon ou menm. Oh! Èske ou ka fè pak a tout moun? Kò w se yon tanp li ye. M ka, m pa ka kouche tout fanm. Men e sou degre m kouche w. Gen fanm m ka fin kouche l mouri anba m. Enèji m twòp pou li. E sa fè m pa t ap ka kouche timoun. E sou level m kouche timoun. Kouman w fè sèks, m fè pak. Nou pa fè menm bagay. Kisa k fè e pak ou fè w menm? Paske mwen menm a fanm nan pa de. Paske m konyen fanm nan nan lespri anvan. Lespri m konyen fanm nan. Nanm mwen konyen fanm nan. Nanm fanm nan. Kò m konyen fanm nan. M vin ba w 3 fas 3 fè 8. E pandan m ap konyen la, m ap konte yon priyè. M ap rale benediksyon. M ap fèmen pòt sou anpil pèp. E sa fè w ap wè lè m fin fè bagay a fanm mwen yo, w ap wè yo santi yo plen de lenèji. Yo di, yon lòt bagay k ap fèt la a papa. M di non, e pa menm bagay n ap fè avè yo. Yo di m wè sa. Paske lè w pwofàn, ou viv an pwofàn. Lè w inisye, ou viv a dimansyon espirityèl. Mwen, m se yon nèg ekilibre. W ap wè m ap rantre la premye fwa, aprè m vire devan dèyè. M pa rantre kon avè. Wi, m wè lè w ap rantre anba a, sitou. Premye fwa m ap rantre la. E si gon movèz espri la, m ap tou griye l. Si gon vye egregò la, m tou griye l. E si gon konplo tou k ap pare tann mwen la, l tou kaka. Si w pral ret tann mwen la, w kaka. M ap fè w tiye tèt ou a zam nan. On vi mistik nou mennen. Nou pa viv menm jan ak pèp ayisyen. Paske rèv mwen e pa manje, ni bout tòl, ni fanm, ni pati. Deja m di w m p ap pati. Si w byen wè m, w ap peye avyon vin wè m. E poukisa chwa sa a, selon ou menm? Ou peye avyon al lòt bò a. Kounye a, lontan, yo te pran w nan lesklavaj, selon sa yo di yo. Yo pa t dwe yo t al pran w ann Afrik nan lesklavaj, sou bato. Premye bato a te rele Jezi, selon sa istwa a te di, Toma Madiou. Men kounye a m pral peye kòb mwen pou tèt mwen nan lesklavay, m al fè tchoul blan. Ou wè nèg tankou m ka travay a blan, ou pa vle m t ap m t ap rive yon kote m fann tèt nèg yo. M ta ap tchoul blan wi, blan wi. Bèt ki pi ba a. Reptilyen yo. Ti pwovensyal sa yo m te lonje men ba yo a. Kounye a m ta vin fè m ap fè tchoul blan, 13 èdtan kanpe sou pye m. Ou fou monchè. M ta pito al tounen, retounen Lazil, m al travay tè, m te fè sa deja. M te di ke m fè masisi, m pito al Lazil. M fè al Lazil, m fè 1 an, m travay tè, m viv de plantasyon. Epi m fè 5 pwose a nèg yo, m gen yo nan Kavayon, epi m tiye nèg yo. Epi m pran 17 kawo tè m. Ou tiye nèg yo? Wi, m dezapwouve yo. Ou toujou ap di son tiye, èske se vre? Wi, o. Enben son de. Kòman m sonde w? M pa ka sonde w monchè. M pa gen enterè nan sa. Poukisa m sonde w menm? Sa e mwen k ap ba w istwa m tande, tande. M wè w pi devan istwa a. E fò m konnen. Enben m di w sa. Nèg yo di m nèg kapital pa gen sekrè, yo ka tiye m nenpòt jan. M di e manti, egare. Ti egare. Mwen menm lè m te nan kapital la, m pa t ap mennen menm vi avèk pèp la non. Se goumen m t ap goumen kont sistèm nan. Kouzen m nan di m si w pa vann misye kay ougan, misye di si w pa vann misye kay ougan, y ap, si yo pa ka vann mwen kay ougan, vann mwen ba yon bann chanprèl pou fè m tounen bèf. Misye di l ap vann mwen ba Kavayon pou m al Miragwàn nan prizon. M di misye manti, egare. Manti. E sa fè w ap wè lè sa a tou nan Kafou a m ap fè tou misye. Misye di a m konnen e bandi yo ye, nèg tout nèg Pòtoprens se bandi. M di non leve men w Gabriel, dèyè gwo malfektè w ye. Leve men w m kraze figi w la. M tande yo pa bat malfektè. M kenbe frè misye nan yon fon, m gen yon tè m gen menm kote avè l. M anvayi misye a kalòt. M di misye wè konvansyon pa m nan, m vin tiye tout moun pou m pot konvansyon pa m nan. Ou wè n pa ban m tè m nan, m ap mouri. M ap dezapwouve nou. E kòm m konnen yon bann nèg sòt nou ye, nèg andeyò n pa konn li vre, al li Danyèl, ti wòch la jete estati a. M ap pran tout tè m yo, m ap tiye nou. M ap kraze chanprèl. Men bagay ki te fè nèg yo rayi m nan. Lè m di m ap kraze chanprèl la. Enben m tiye tout. Wè avan e la m parèt andeyò pèp la di e men mawon an e m di sa nou wè la yo di a yo k ba w latè a m di dayè nèg andeyò te di m rat pa ka yo di e moun sal sa yo tiye yo deja m pwouve pèp la e manti e egri nèg yo te egri paske m te pi alèz ke misye m gen 17 kawo tè m pandan bòpè m nan ap vire avè m epi gon ti piti k rele ti blan k nan rap ki se nèg ti cheri solino. Li di lèzo kòd Pòtoprens, li pa janm fè djòlè non. Gad pil tè nonm nan genyen. Jeremi di bon ki se gen tè andedan mòn li pa al dèyè yo. Lè m di Jeremi ba misye bannann, ba misye yanm. Ba misye anpil bagay. Pandan n chita la n ap fè batay Pòtoprens, nou gen 17 kawo tè k chita tou. Lè peyi a pral stab, nou pral fè plantasyon e nou pral jwenn lò ladan yo. Nou pral fè blan grima. M benyen gwo lò pou m met mont Rolex, m benyen gen yon chèn lò, ank lò nan kou m, m benyen gen yon ank dyaman. M se pitit toutan kanon, nou te toujou a lò. Batay pa m nan pa batay pèp ayisyen. Pèp ayisyen ap goumen dèyè grenn diri. E sa k fè w ap wè lè blan vin pran yo la, ki an blan pot relijyon? Li pot sinistre ba yo, l konnen se yon pèp visye, lè li pot Kennedy ba yo. E la blan te pran yo. Ok. W ap wè Ouedraogo fè yon revolisyon nan Lafrik la, nan Boukina Faso, ou wè l entèdi Kennedy a. Li di non. Nèg nwa pa konn met Kennedy, n ap fè rad pou n met sou nou. Ok. E jodi a, ki jan w konprann konpòtman ayisyen pa rapò a sitiyasyon Ayiti ap konnen an la? Bon, e li k met tèt li la, pase li konn Martelly te yon, pase Aristide pran bandi an. Li mete l yon kote, men Aristide pa di l ap fè bandi an legal non. Paske misye konnen bandi an pa ka legal. M pral moutre w sa, alepòk y ap pran Ti Sony. Pandan pèp la kwè nan Aristide, lè Aristide di Ti Sony pral majistra nan meri Pòtoprens. Hey, yo di, hey, Aristide wè Ti Sony prale, Ti Sony rat pa kaka. Wè te gen yon ti konsyans toujou. Aristide fè bak. Enben jodi a la, yo pran yon mizisyen, yon kowonpi, On dilè kokayin, on kowonpi, ki di w l pral pran bandi an pou l fè l legal. E tonnè boule m bandi an legal. E pèp la ki te vote Martelly monchè. Jodi a e pou l degaje l chavire sistèm nan. Kote Ayisyen rive la a, depi l pa ka chavire sistèm nan, sistèm nan ap manje yo youn pa youn. E kisa w panse n ta dwe fè pou n chavire sistèm nan? Koupe tèt sèpan an. Men fò n rive idantifye sèpan an. Nou konnen l monchè. Chimè yo pa di w tout nèg ki ame yo. Li di w premye moun ki ame yo e madam Lalin. W ap wè yo te rele Jenèf, madam Lalin. Lè madam Lalin fin ame nèg yo ba yo voum kòb, epi lè nèg yo al nan Loni yo di e kounye a Ayiti pa gen sekirite. Pral gen sekirite pase gen Jenèf. M pral moutre w pouvwa inyon an, lè nèg yo rele G9, yo tout te divize, tout ap goumen pou zòn yo. W ap wè yo pa t pwisan. Kou yo rele Viv Ansanm nan, yo ini, ou wè ki dega yo fè. Sa vle di menm nan malediksyon depi w ini, ou wè ki dega ki ka fèt. Lè a rive pou Ayisyen koupe tèt sèpan an. Lè ke sèpan an mare w, men ki an sèpan tiye w, ke l mare w. E gwo kobra yo. Ke a pa ka tiye w non, epi tèt la pike w. Epi fout vilen. On vilen li mete nan san w. E l pwazonnen kò a. Enben, ou menm ou panse lè w koupe ke koulèv la, lè koulèv la rantre, ke a ap repouse. Men si w koupe tèt koulèv la, ou pa benyen ret sou ke a la k ap bat non. Fò pèp la kraze tèt koulèv la. Tèt koulèv la, Siryen Libanè, anbasadè yo, Core Gwoup, politisyen yo, milat milèt. Tout nèg ki ta ame nèg yo. Si bandi an te wè nou mache a, nou mare nèg ki ame yo ki te ba yo zam, yo t ap rale mouda yo wi. Men bandi an wè e pa vre e manti. Yo fè n rayi Babekyou, e Ti Lapli, Lanmò 100 jou. E sa Kemi Seba te di yo avan yè. M wè nou plis rayi nèg sa yo ke n rayi legliz katolik ki fè nou pi gwo krim. E pa n pa rayi, e pa n pa rayi anbasadè yo. Nou pa rayi pè yo ki te kouche ti avann kè yo. Moun ki pot sistèm nan n pa rayi yo. Egare sa yo n rayi, podyab. Tiye egare sa yo, yo pral ame ti chwapè a. Paske ti chwapè a gentan fè yon mizik, li di w konsa, chwap la moute nan lalin. A wè e vibrasyon kokayin, ki yon chwapè ka moute nan lalin. Sou bekan, sou fil kouran. Men kisa w ka chwapè yo by the way? Paske ou pa vle wè chwapè sa yo. Wi, ou oblije pa ka wè yo paske l fimen kokayin. 1, li pa respekte manman l. 2, li pa kwè nan lekòl, li pa gen metye, e li pa gen knowledge. Chwapè a pa kwè nan rasta. Bon, si w benyen rayi yon kolòn chwapè, vin ba l knowledge pou wè. L ap pote boure, l ap chase w. Men w ap wè lè l pran telefòn nan, l ap bay manti. M gen radjè sou mwen, m gen radjè, bon, yon bann lang sou li. M gen radjè sou mwen. Li tou ap fè de fanm pran lang. Sa vle di l gentan pèdi. Ok. W ap wè tèks yo tou. W ap wè trap la, li plis pale de koripsyon, drill lan pale de zam. Bourik, e sa k fè m te bif bourik la talè. Ou pa menm gon zam dlo ap rablabla nan djòl ou. Pat pran pave w non kafou yo fann tèt ou non egare. Izo, Babekyou, tout nèg sa yo ka pale de drill paske yo menm yo pratike zam nan. Yo tiye moun ak zam nan. Men ou menm ti egare ou pa ka pale de zam. Paske ou pa konn sa zam nan fè. Men ou pa bif misye sèlman, ou pa sa pa sa. Ou bif yon pakèt lòt atis tou. Tankou ou Wendyy pa egzanp, ou bif misye. Wi men menm nou sa, misye di, e pa misye di atis, e pa misye di ti jèn yo pou y al konyen nan dèyè anis lan. A tèl pwen ou di albòm misye pa bon, chinwa yo te fache. Sak chinwa? Chinwa yon pèp menn. Gon fanatik misye ye konsa li rele yo. Ki fanatik? E premye fwa m wè bagay sa, fanatik bay tèt yo non. Fanatik rele fanatik. Yo rele yo fan. Li pa gen lòt non non. Nou tou ap fè afè pa nou nan afè moun yo. Bann medyòk. Men se pa fè afè pa nou nan afè moun yo nou menm. Pastè, mèsi men fò n fini. Ou te vle sa? Wi. Ou te di m fò n fon bagay. Wi, yon bèl emisyon. Yeah. E kè w. Men onètman men, ou se yon nèg ki trè saj wi by the way men. Men si yon moun pa nan kotidyen w li petèt pap konn sa. Non men jan l parèt la, si w parèt an mouton m pa ka ba w lyon. Ok. Se vibrasyon. Ok. N ap viv a moun. E kominikasyon, se lanmou. Pa bliye n se panafrikanis, n se yon revolisyonè. Men si w vin a yon lòt jan tou, ou pral demantle. Tankou w di ou pral rale zam, manti w ap mouri. Ok. Tankou w pral bloke m lè m nan lari, manti w ap mouri. W ap wè lòt bagay ou pa t vle wè yo. Lòt sa ou pa wè yo, m ap fè w wè yo. Ok. Paske lavi ki sa l ye? Se prensip disiplin. An nou viv nan linyon pito n divize. An nou chache retire tèt nou nan sa nou ye a. Olye n al regle lòt sa n pa ta dwe regle. Nan moman Wendy soti la e moman konsyans mondyal nou moun nwa ap pran. Ti egare sa di l al chita pou l al jwe nan sousi l. W ap wè Youssou, w ap wè gon, e pa Youssoupha, w ap wè gon rapè fransè ki banalize misye. Li di sa, ou pa konn anyen nan rap. Li menm di misye, chinwa yo pa konn anyen tou nan rap. Mande Wendy 7 kesyon nan rap. Depi l reponn nou, m pa janm rap ankò. Mande nèg yo ki diferans ant hip hop e rap. M panse misye konn sa monchè. Manti. E nan bouch mwen nèg yo tande tout bagay sa yo. Manti. Sèl old school la k ka vin delivre mesaj sa yo. Paske nou k konn kot rap sòti.